Aprè bal Montréal la, il semblerait, enfòmasyon ban m ke yo fè yon atak mistik sou Dener. Yo ba l yon papye pou l li, Dener pa fouti li papye a. Dener se deyò al kouri soti pou l al pran bagay. Se kouri yo kouri avèk dam sa k pot papye a. Bonjou byen bonswa frè m ak sè m yo zanmi entènot jodi a se yon plèzi pou nou pote bèl ti videyo sa a pou ou e nòmalman jan ou te kòmanse tande odyo sa a gen anpil koze nan repiblik lan spesifikman nan HMI HMI ki se endistri mizikal ayisyèn. Mezanmi fòm di nou gon gwo bagay ki rive maestro Dener Ceid maestro djaz ou renmen anpil la djaz kap fè siksè nan moman an yon djaz ki gen yon efori anraje kap mache Dener Ceid te nan peyi Canada e yon bal zafèm tap jwe e aprè bal lan Fò m di nou mèdam mèsye, yo voye sonde maestro a. E sondaj sa li trè grav, se yon sondaj mistik, ou m pral fò w tande Pipo Sen Lwi ki se yon jounalis kiltirèl, yon animatè de konpa ki gen yon bon tan karyè k ap eksplike kòman sa te pase pou Dener Ceid. Antouka, anba syèl ble sa a gen ti koze wi. M pral pèmèt ou tande kòman sa te ye. Avan m kite w nan videyo sa a, mwen vle di w ke abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, pa bliye kite yon kòmantè nan seksyon anba a. Se yon fason pou ankouraje travay sa a pou l kapab grandi plis. Pa bliye, pa skip videyo sa a epi pa bliye abòne tèt ou sou chanèl sa a pou w pa rate anyen nan kontni n ap lage. Mèsi anpil paske w la, an nou al tande, an nou al gade. Donk kounye an la a, ou gen yon endistri mizikal, sa nou rele endistri mizikal la, m pa fè esepsyon a la règ. Fò w fè atansyon a ki moun w ap bay lanmen. Nèg ap di w pa bwè lan vè nèg. Nèg ap di w si w rive yon kote yo ba w bwè, pa bwè. Nan kisa yon nèg pran la a mesye? Li pa t janm konsa. Ke nèg pa vin di m anyen, li pa t janm konsa paske m ap travay ladann depi 30, 40 an. Li pa t janm konsa. Kounye a de zanmi k ap rele w, fanmi k ap rele w. Si w pral pale tèl kote, ala mikwo pa w, yon pakèt pawòl wi mèt la. Yo fè rèv pou ou, pa pale nan mikwo entèl, ala mikwo pa w. Mesye mwen lan kisa, lan kisa n vle mennen bagay la la? Kounye a, lontan yon nèg te konn rive lan yon fèt la, nenpòt nèg la, e Pipo, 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 sa w ap bwè, w ap bwè yon drink, w ap dis, w ap dat, e san pwoblèm ou konn refi, ou konn pran drink la. Men kounye a ou pa ka fè l non. Nèg ki konn ap fè koutwazi, lè m rive yon kote ofri m a bwè, ou pa bezwen ofri m bwè ankò, m p ap bwè. La confiance ne règne pas. Nou menm animatè, si n rele tèt nou konsa, oubyen operatè kiltirèl, oubyen enfliyansè. Se pa le grand amour entre nous également. Byen ke mwen menm m pa gen pwoblèm a pèsòn, fò m tou di l an pasan. Ou wè fen dane sa la, m pran telefòn mwen, majorite nèg, m voye ve mwen pou yo apa. E m pa fè l avèk ipokrizi. Kote m gen tan pou m lan kont a nèg? Ou konprann? Ok. Men globalman, se pa le grand amour entre nous. Men gen de bagay k ap pase devan je nou, fò n poze tèt nou kesyon, èske atitid sa se la bòn? Jan m sot di a lè n ap gade sosyete nou an, sa k ap pase ladann la, yon peyi ki pratikman, wè yo te di ke Ayiti a la veille de 1789 était comme une baril de poudre que la moindre étincelle pouvait faire sauter. Cette phrase traduit clairement ce que la situation actuelle en Haïti. C'est un baril de poudre qui peut exploser à tout moment. Se yon peyi ki kapab gen yon jenosid ki fèt ladann a nenpòt ki moman. Epi anndan moman sa a ke nou menm ki lan sektè mizik la, ki ta sipoze pòt etanda yon evantyèl rasanbleman epi se lan anbyans sa n ap evolye. Se yon bagay ki tèlman delika. Lè m di delika pou byen abòde bagay sa, pou pye w pa glise. Lè w rive lòt bò a, premye bagay ki klè pou w rann ou kont se ke gen de bagay ki palpab. Yo palpab. Ou pa ka met men sou yo, ou pa ka kenbe yo. Sa se emosyon yo ye. Li kareman du domaine de l'abstraction. Men depi w antre anndan w santi gen yon malèz. Antouka lan moman m parèt la. M jwenn bon akèy, yo ban m bat jwen, m antre, m bagay. Ou gen aksè a backstage, w ap antre, w ap gade lòj chak gwoup. Premye bagay ki rive se ke w pa jwenn pèsòn nan koulwa a. Aksidantèlman ou ka jwenn yon nèg k ap soti pandan m ap mache m kwaze a Richard e k ap vini pou kò l, e gon kote m wè Shabba te fè yon ti soti. Men tout moun lan depatman pa yo. Se pa kòmsi ou rive yon kote epi ou jwenn yon atmosfè friendly, yon atmosfè amikal, kote ou wè mizisyen ap bay blag, dis, non, e pa sa. Lontan se konsa l te konn ye. Lontan lè w nèg al nan konpa festival, sa m di w bagay la pa jan l ye jodi a, l pa t janm lan eta sa a. Te toujou gen konpetisyon. Lè lontan lè w nèg pa egzanp al nan konpa festival, ou gen pou w rive swa lan lòbi otèl la, yo prèske fout Ayisyen deyò ladan l, pase mizisyen, jounalis, blag ap bay. Bò pisin, blag ap bay, fanm ap monte desann kòmsi yon anbyans blag. Lè w rive lan backstage, ou gen lenpresyon ke nèg la konn anvi kouri fin jwe pou l vin lan yon blag k ap bay lan backstage a. M ap di w bagay k ap fèt wi, kòmsi m ta di w yo pral rele djaz la pou l monte sou podyòm nan, gen yon blag k ap bay, swa lan foutbòl, swa lan nenpòt bagay, nèg la anvi fin fè bagay la, lè nèg fin fè l, li kouri desann, li vin tounen lan blag la. Sa tèlman vrè sa m di w la ke gen de lè w konn al nan aktivite sa yo, ou fè tout aktivite a lan backstage, ou pa menm gentan wè kisa k te gen deyò a, tèlman gen blag k ap bay. Te toujou gen konpetisyon. Mizisyen melanje a mizisyen, blag ap bay, tout kalite bagay. Se te pa sa. La ou rive yon kote kòmsi ou wè se chak moun vin regle bagay la, ou lan yon anviwònman ostil nèt. Donk pou mwa sa anonsè lè koulè depi m parèt la m di gèt. M santi l, se kòm jan m di w li a se tankou se yon flwid. Rive lan aktivite a, Zafèm contre toute attente, se Zafèm ki ouvri pwogram nan, swivi de Osval. Rutshelle pral fè antre li a 10 è 32 du soir. Kaï pral monte sou sèn nan a 11 è. Joe Dwèt File pral fè tou pa l la a 11 è 24 minit. Nu Look pral monte sou sèn nan a 11 è 50 minit. Epi Vayb avèk Baky, Vayb pral monte a minwi 30 egzakteman. Èske nou la? Kite nou di ke tout sware a te gen pwoblèm son. Tout sware a te gen pwoblèm son. Pa gon moun ki te sonnen byen, sa k rele sonnen byen nan sware a. Gon moun ki te ka sonnen pi byen ke yon lòt. Men sa k rele son, yon son k ap byen vini, byen wile, de manière détaillée, il y a pas eu ça dans cette soirée. N ap salye yon gran mizisyen ki avèk nou la, ki se mesye Alix Jacques de Kole Kole Band. Bonne année brother. Ya. Donk premye pwen pou nou remake se ke son an pa t janm twò bon. Contre toute attente, se Zafèm ki ouvri sware a. Zafèm monte sou sèn nan, mekontan, men pwofesyonèlman, yo fè djòb la. Il m'a été confirmé par les responsables de Zafèm que à aucun moment de la durée, Zafèm pa t janm di ke li vle jwe an premye. M pale a manadjè a ki konfime m sa. Li di m ke nan poupale yo, li te di ke yo mete l jwe an premye, ke yo mete l jwe an dènye. Li pa gen pwoblèm avèk sa. Li di m nan konvèsasyon an, li te menm rive yon kote li di, ebyen oke n ap jwe an premye. Se mèt cho a menm ki di misye non. Zafèm sipoze fè pati de headliner evènman an. Si nou konn sa headliner a vle di, sa vle di ke pa gen jwe an premye ladann. Pa gen sa ladann. Headliner sa vle di ke w lan moman kle a, li ta sipoze dènye ou avan dènye. Donk, se yon Zafèm ki pral monte sou sèn nan. Avèk yon Dener ki te trè an kolè. Paske se pandan Zafèm al fè son, epi fin fè son an, epi yo tout di li monchè, tou al met rad sou nou paske se nou menm k ap tou ouvè. A ce moment, Dener pete plafon. E sa se petèt dezyèm pete plafon Dener lan bagay sa, paske lavèy te gen yon pete plafon lan Check Sound. Y al wè responsab yo, komite de jesyon an k ap jere bagay la. Yo di nèg yo se konsa li ye. Li enpòtan pou nou menm piblik la konprann ke nan tip de evènman sa yo, lè se pa Ayisyen k ap fè yo, yo mete w jwe kote lide yo di yo. Paske yo peye w pou sa. E yo peye w byen tou. Klè. Donk se tout moun nèt se lè yo rive anndan an ki konn nan ki pozisyon yo pral jwe. Pa gen moun ki te konnen alavans y ap jwe lan 10, y ap, non. Se tout moun ki konnen. Se tout nèg, se lè yo rive epi y ap di w monchè, men lan ki pozisyon w pral jwe. Men te gen yon akò vèbal, je dirais, dixit, je répète, le manager de cette formation, kote ke Zafèm te sipoze fè pati de headliner yo. Il semblerait que Zafèm, il semblerait, je dis bien sous toute réserve, paske mwen yo te di m byen avan show a, ke Zafèm ta sipoze gen yon envite ki ta sipoze Lauryn Hill, E ke jisteman, Lauryn Hill te lan sal la. Mwen wè l a zye m, elle était présente également, effectivement. Èske l te la antanke zanmi Dener? Oubyen èske de fèt te gen yon aranjman pou l te pèfòme? Même le manager de Zafem n'a été en mesure de me confirmer ça. Ce qui est certain, c'est qu'elle était présente. Et ce qui est certain, c'est que mwen menm, depi avan m te rive lòt bò a, te gen yon son ki te vin jwenn mwen ke la surprise de Zafem serait Lauryn Hill. Donk gen moun ki di se le fait que Zafem jwe an premye a ki fè ke nou pa jwenn Lauryn Hill. Je parle sous toute réserve. Donk, yo met Zafem devan yon fè akonpli. Bon, se oubyen n jwe mesye, ale yo ba n jwe a, oubyen n pa jwe. Li pa negosyab non. Lè se blan ameriken an k ap pale, l di w the show must go. Depi yo di w sa direktè, pa gen griyen dan ladan l, pa gen di sa yo di w fè a w ap fè l oubyen remèt kòb la, Epi avèk tout ce qui s'ensuit en termes de pénalité. Paske se pa mèt spektak la li menm ki vyole yon kloz nan yon akò kèlkonk. Li mete w jwe kote lide l di l. Donk m sipoze o nivo de Zafèm, nèg yo an kòlè se vre, men li te ka pa trè agreyab pou yo remèt modèl lajan sa tou. Donk yo bay sajès la, yo bay pwofesyonalis la, epi Zafèm jwe. La performance de Zafèm, se evidan ke Zafèm te repete pou sa l pral fè a. Gon efori petèt ki pat, ke w pat santi nan pèfòmans lan. M panse ke fò nèg yo jwenn dimansyon sa sur le plan professionnel, ke menm lè gen de bagay ki deranje nou, pou ke le professionnalisme prenne le dessus de manière totale. Donk Zafèm a une bonne performance musicale. Ou santi ke gen repetisyon, mizik yo antre youn lan lòt. Les danseurs de Zafèm étaient des professionnels, avec des chorégraphies synchronisées, mettant en valeur les danses traditionnelles de notre folklore, avec une entrée en matière empreinte de Yanvalou et de Ibo, un zeste de clin d'œil à une forme de danse hip-hop, et puis le compas gouyad qui a été extrêmement présent pendant toute la prestation de Zafem, ce qui a bonifié cette prestation avec Réginald et Dener, qui une fois de plus se sont présentés dans des accoutrements mettant en évidence une authenticité caribéenne, africaine, haïtienne ou noiriste, pour parler plus simple.